Jodi a m antrave kòpè. M antrave, m pran, m pa konn si m a donnen. Pran! O, matant, e w ap pale lòtbò a la w pa rive? Pou m rive, e pou m responsab kay li. Gègè! Sa k genyen? Kèmi! E pa w pa vini kòpè? E pou m vini, w ap demele w a pitit moun yo. Ou pale ak timoun sa yo twò di. Hey! Kèmi! Oh! Kèmi papa. Yo pa rive Kèmi. Pou m rive, se pou m pa pou rive menm. Se pou demele w ansanm a pitit moun yo. Ah, yon bon move la kòpè, m pa pi ka kouple tèt. Eh! Kèmi, men m rive la kòpè, m pa jwenn Dèdè non. Ou pa jwenn Dèdè? Kote l fè? M pa konn si Dèdè moute, si Dèdè desann. E kounya koz l ap vin nan deyò? Ah, m antrave. E kounya, ou antrave, ou poko antrave. Yo poko vin pran w la toujou? Sa k ap vin pran m la? Sa k ap vin pran w? Li pa gen fanmi? M pa konn si. Li pa gen manman? Si Dèdè leve l pati, m pa konn si bon pou l leve l sou do, m pa konn si al mete l nan bank si yo antere l tou. Li menm a Jesibon e de koken yo ye. Li pran pòz li tonbe e rès pati a l ka pran wi. Li menm a tout Jesibon e di visye yo ye. Yo nan lari a la. Men sa nan tèt mwen, mwen m pa konn si e sa k fèt. Ou menm a Dèdè k ka konnen. A Jesibon. Ee, m antrave. Tout kò m pran grate m nèt. Tout kò w pran grate, w gen gratèl. Ou wè sa, depi lè pa m ap di m lan, m di m ap tchwe moun avè li. W ap tchwe moun avè l? Li ban m ponyèt lan. Lè w rive devan komisarya a, konsa w ap di l tou? Wi, sa yo ka fè mwen. Sa yo ka fè w? M fin granmoun. Lapolis, wi. Lapolis, a? Ou fin granmoun? Ou touye moun kounye a w di sa yo ka fè w? Ebyen, ou pa agase m non. Sa k di l mouri? Sa k di l mouri? Menm vin la m pa wè li, sa k di l mouri? Yo ka wè l la, yo leve l, y al mete l nan mòg. Oswa m pa konn kisa yo fè avè l. Ah, mwen m pa met nan tèt mwen l mouri. Ou pa met nan tèt ou si l mouri? Mwen m lè w ap pran bra yo, mwen m ap kanpe m gade w. Mwen m ap bat la? Wi. Yon mwa la k ap fè w ap angase m la, m ka menm demoute w la tou. Ou demoute m? Anben w t ap tou mouri jodi a. Ou anraje, ou pa jwenn manje anndan pou manje. Ay di, mwen manje m manje yo, kòmè m travay pou yo. Ou travay pou yo? Defo. Dèdè. Ok la? Gad yon bèl jaden fè Jilyen ankò. E pa pandan w wè non. Granmoun sa genlè travay di. Granmoun sa genlè travay di anpil. Sa pi bèl ke premye a wi. Sa n ap fè dè nou pral n ap pran ti bout ankò. Nan kòn moun yo. Ebyen, sa pi bèl li ka pi dous wi dè. Dè li bon genlè bliye sa te rive nou anba. Di m non dè. Lè yo te pran nou nan vale an wi. Non, granmoun nan pa la non. Granmoun nan pa la? Li pa la ankò non dè. Ak pou nou pa la? Granmoun sa renmen jaden l gen dwa la an nou frape pou nou wè. N ap gade pou nou wè. Ebyen n ap frape. N ap gade pou nou wè.